biznis an liy. Donk, fòk mwen di nou, se pa sèlman Tranite Evans Paul fè, men tou Evans Paul fè biznis an liy. Nan biznis mwen fè an liy yo, pami lèkèl, pa egzanp, sa se youn ladan. Sa w ap gade la a, se yon store an liy, kote pou m vann pwodui an liy. Ok? Men ou menm tou, si w ta renmen gen yon store konsa, pou fè biznis, san w pa bezwen al fè dropshipping sou biznis lòt moun, ou gen yon store konsa ki rele w Chez Mèt, Chez Mètrès, ebyen pa bliye kòmante wi mwen vle anba videyo sa. Ok, w ap wè lè ou antre pa egzanp, n ap ann kite sa konsa. N ap wè lè nou antre sou, pa egzanp, Falabella. Nou pral gade yon bagay. Falabella. Ok, lè w ap navige sou li, lè w ap navige sou platfòm sa ki rele Falabella, ou kapab jwenn li konsa. E sa jan w wè sa ye a tou, mwen ka fè li pa m nan menm jan avèk sa. E w ap wè pati sa, pati sa yo, ki se grafik, e pati grafik yo, se yo menm tou, lè w gade la sou store pa m nan, w ap jwenn pati sa yo ki se grafik yo. Donk, w ap toujou jwenn mesaj sa ki se yon mesaj marketing digital. Donk, li mande, pa egzanp, si w bezwen pou nou voye notifikasyon ba ou lè nou gen pwodui ki ba pri, donk w ap antre yon email, pa egzanp, fè sa, w antre email la, w di ahora un 10%. Donk, imedyatman w fè sa, la a, nou deja voye pou ou yon 10%. W ap vini la, w ap mete kodigo sa a ki la, w ap ekri li la, pa egzanp, nou wè sa se UN, UN 8 I Ok, w ap voye l ale konsa. Imedyatman w fè sa la, nou gentan ba ou 10% nan pwodui. Ok, w ap jwenn 10% sa a sou email. Donk, mwen kapab montre w kòman pou monte yon pwodui la e kòman yon moun kapab antre pou l achte sou magazen sa a. Pati sa a, se yon pati ou kapab mete la pou fè pwomosyon. Ok. E kòman yon moun kapab antre l achte pou l achte sou magazen sa? Pa egzanp, si moun nan vin la, li di comprar ahora. Ok. N ap jwenn pati sa ki se, donk la pou fi gen 5 pwodui la. Ok, men la, mujer, cinco productos. Men la. Ok. Moun nan klike la. Imedyatman li klike la, l ap voye l kote 5 pwodui sa yo ye la. Men 1, 2, 3, 4, 5. Lè moun bezwen fè yon acha sou store lan, l ap nik vini, li klike la. Ok. La, l ap voye l nan pati sa pou l kapab verifye pwodui ke l pral achte an. Ok. Pa egzanp, la genyen 3 taya. Nan pwodui sa genyen 3 taya, genyen taya 36, 38 e 39. Donk, si yon moun bezwen achte, moun nan ap nik vini la, l ap klike. Pa egzanp, li bezwen taya 38. L ap klike sou sa. Genyen koulè mawon e koulè nwa. Si l bezwen koulè mawon, l ap klike sou sa. Imedyatman, koulè an chanje. Ok. Oubyen si l bezwen nwa a tou, si se nwa a li bezwen, l ap klike sou negro, epi l ap ba li koulè nwa. Ok, la moun nan kapab tou pale avè m sou WhatsApp. Si moun nan ta bezwen vle pale avè m sou WhatsApp, l ap klike la a sèlman. Si ta gen dout, epi l ap la, l ap kapab pale avè m sou WhatsApp. Oubyen de lekontrè, si moun nan vle kontinye achte, ebyen l ap klike la. L ap klike la kote di añadir al carrito. L ap klike konsa. Ok. Apre sa, w ap klike kote di del carrito. Ok, la moun nan deja prè pou l fè yon acha. Donk, la n ap wè mwen fè konfigirasyon sa ki se envío a domicilio 3500. Ok, n ap wè tenis sa li vann 15 990. Donk, avèk MB yo a domisil yo an, li vini 19 490. Alò, w ap wè kote k di recogida local. Ki vle di si moun nan vin pran pwodui an nan lokal lan, donk l ap klike sou opsyon sa a. Imedyatman li klike sou opsyon sa a, ebyen, pwodui an, l ap vini menm pri a ki se 15 990, paske li p ap bezwen peye domisil yo, paske se li menm k ap vin pran l nan lokal. Si moun sa ta rete, pa egzanp, deyò metwopolitèn nan, kòman l ap kapab, konbyen l ap peye? La nou wè sa, la di rejyon metwopolitèn nan, Metropolitano Santiago, pa vre? Donk, si moun nan chanje direksyon an, la a, li klike la a, li chanje metwopolitèn nan, pa egzanp, li pran Talca oubyen Valparaíso, Valparaíso, m panse tout moun konnen l, li klike la a, li pran Valparaíso, epi li aktyalize. La a, pri an monte. Nou wè la, a domicilio an pou Valparaíso se 4990. Si l retounen ankò, li pran Metropolitana, Metropolitana, li aktyalize l. La l retounen ankò, 3500 pesos. Donk sa se pati pou fè acha. Donk si moun nan fin gade la, di wi, m ap pran li a domicilio. Donk l ap vini la, l ap klike sou pagar ahora. Ok. La moun nan ap nik antre non l, sinyati. La l ap seleksyone peyi an ki se Chili. La l ap mete direksyon l, rejyon an, l ap seleksyone l la, metwopolitèn, li deja seleksyone l. La l ap mete komin, telefòn, direksyon imèl elektwonik, epi l ap klike la si l ta bezwen tou kreye yon kont sou paj la. Bon, la gen diferant manyè kote kòman moun nan kapab seleksyone pou l peye. Li kapab seleksyone la, l ap jwenn pati sa pou l peye avèk kat de kredi, l ap jwenn transferencia directa, l ap jwenn pati sa ki se tarjeta débito oubyen crédito. L ap nik vin la, li fè peyman an fasil san okenn pwoblèm. Donk, si jan m sot di l lan, si w ta renmen konnen kòman pou kreye yon store konsa, menm jan avèk sa, donk, ekri anba paj la, wi, mwen vle. Ekri anba videyo sa a, epi m ap fè yon videyo pou montre w kòman ou kapab fè yon store menm jan avèk sa. Ok? M ap montre w tou kòman ou kapab fè sa yo rele tipografik yo, tankou sa yo, n ap wè sa, pa egzanp, sa se foto pitit mwen, mwen fè l avè l. E lè w klike la a tou sou tienda, ou vini la, w ap wè tout sa se toujou foto pitit mwen. Epi lè w klike sou foto a, w ap jwenn pwodui sa yo konsa. La yo di filtrar por precio. La, pa egzanp, pwodui ki vann de 24 000 pesos, si m ap chèche la, wè. Pwodui ki nan 24 000, 24 000, 24 000, ok. Si m ap chèche pwodui ki nan 24 000, donk m aktyalize l, filtrar. Ok, la mwen jwenn se sèlman pwodui sa ki vann 24 000 pesos. Wè li? Si m al chèche pwodui ki vann mwens ke 24, pa egzanp, ou ka filtre pri yo la. Mwen di pwodui ki nan 15 000. Mwen filtre l. La mwen jwenn gen 2 pwodui sa yo ki nan, la mwen jwenn pwodui sa, eskize, ki nan 15 000 pesos ki se sa. Wè li devan. Ok, la m kapab montre nou toujou, e pa egzanp, si w ta bezwen kreye yon platfòm konsa, ou kapab kontakte m. Ann gade. Pa egzanp, si w ta bezwen kreye yon platfòm konsa. Tankou sa, w ap wè non an se eventspaul.com. Ou ta bezwen kreye yon platfòm menm jan avèk sa, donk ou kapab kontakte m. E m ap montre nou toujou. E si w ta bezwen kreye youn tou konsa ki se Migra Express, e tankou sa, tankou sa tou, w ap tcheke m, m ap kapab kreye yon platfòm pou ou menm jan avèk sa ki se platfòm mwen an, Migra Express. Sa se pou, sa se pou vwayaj. Ok. Donk, platfòm sa ou kapab mete l an anglè, klike la, li gentan an anglè, ou mete l la, ou klike la, ou mete l an kreyòl, ou mete l la, ou mete l an fransè, e ou mete l la, ou klike la, ou mete l an espanyòl. Se sa. M panse gen toujou, si m klike la, Mwen ki platfòm mwen gen ankò, mwen gen yon lòt platfòm ki se sa, ki kote li di Tramite la. Ok, sa se yon lòt platfòm. Platfòm sa rele edemfel.com, eskize, Evenspol se lòt lan, sa rele edemfel.com. Donk, li gen opsyon rezèvasyon lè, ou kapab rezève lè. E si w gade la, w ap jwenn tout enfòmasyon, w ap jwenn kote ou kapab pran kou an liy. Ok, si w klike la. Ok, si w klike la, li ba w opsyon kote ou kapab seleksyone e si w vle pran yon kou gratis oubyen ou bezwen pran yon kou ki kapab peye 10 dola pa mwa, e tou sa. Donk, sa depan de ou, depan de pòch ou. Donk, ou kapab seleksyone pou achte yon kou sou platfòm sa. Donk, pa bliye kite kòmantè, n ap wè direksyon an, jan m toujou di l, se Anibal Pinto, 1393, komin Independencia. Pa bliye sou menm platfòm sa tou, e si w bezwen jwenn opsyon, e ou bezwen konnen ki dokiman ke w ap bezwen pou fè pwosesis an liy yo, donk w ap vini la ki se pwosesis imigratwa a, e pa egzanp viza travay, viza reyinifikasyon familyal, viza etidyan, tou sa, donk w ap vin la, w ap klike la, w ap gade sou platfòm nan, w ap vin la, epi w ap jwenn tout opsyon sa yo, ki se pa egzanp ou bezwen viza touris, ann di viza touris, w ap klike la, epi l ap ba w opsyon sa, li di w men dokiman ke w ap bezwen, pa egzanp pou viza touris. Donk, m panse ti videyo sa a, m p ap fè l tèlman long, m panse e avèk ti bout videyo sa a, mwen just fè l pou m kapab wè etansyon nou, èske nou ta renmen vrèman gen yon biznis an liy ki rele nou chè mèt, chè mètrès, san ke nou pa bezwen ale sou paj yon lòt moun pou n al fè komès. Donk, mwen just fè l jan m sot di an, pou mwen wè etansyon nou. Si nou ta renmen fè yon paj konsa, epi, si m bezwen antre tou sou pati sa ki se pati administrasyon an, m ap montre nou kòman m kapab antre nòmal. E pa bliye, menm paj sa tou, li genyen pati seguimiento de envío, pa egzanp. M kapab fè pou nou seguimiento de envío, lè moun fè yon acha, oubyen lè moun nan fè acha a, n ap wè la se Anibal Pinto 1393, lè moun nan fè acha, l ap antre nimewo pedido an la, konsa. Epi la, li antre email li, pa egzanp, l antre email lan konsa, epi li klike sou seguir, epi la, yo di konsa, el pedido se realizó el día 6, wè, yo di acha sa te fèt el día le 6, actualmente enviado, yo gentan voye l. Descarga. Sa se yon pwodui ki genyen, sa yo rele descarga, se yon kou, curso marketing digital. Ok, men si m pran tou, mwen mete yon nimewo tou ki pa anrejistre, men sa k ap pase. Bon, m mete yon lòt nimewo, pa egzanp, mete nenpòt nimewo ki pa anrejistre. Epi m voye l ale, men sa l ap di m. Ok, men sa l di m la, l di m, lo siento, no se ha podido encontrar el pedido, por favor, contacta si está teniendo dificultades para encontrar los detalles de tu pedido. Men la, donk, nou wè sa, m ap montre nou kòman pou n konfigire. E pou m antre la sou pati administrasyon la, li fasil. M ap annik antre la, e la. Ok, m ap klike la, e la, recordándome. Ok, la, n ap wè la, mwen pase sou pati administratif lan, kote mwen kapab fè tout konfigirasyon. Kote m kapab chanje, pa egzanp, si m ta bezwen chanje sa, oubyen sa, gade sa k pral pase la, m ap klike la. Ok, la m pral chanje bouton sa. Ok, la m kapab chanje bouton sa, m ap fè sa pi gwo, m ap fè li pi gwo, e m ap chanje koulè a, nou wè li gen koulè mov, m ap chanje koulè a, m ap vini m ap klike sou li konsa, m ap vini la kote ki di estilo, epi m ap vini la kote ki di color, la, m ap chanje koulè a, m ap ba l yon koulè, pa egzanp, konsa. Ok, la m kapab ba l yon koulè konsa. Konsa, lè m pase mouse lan, li ban m yon lòt koulè e nòmalman li se yon koulè, oubyen tou m kapab ba li yon koulè konsa. Men nan sans sa a, koulè m ap ba li a se pito sa. M ap ba l yon koulè konsa. Ok? E m ap mete lèt yo tou blan menm lè m pa pase kousòl lan sou li. E pou m mete koulè yo blan. M ap fè sa, hop, wè, pou m mete l blan. Donk, m ap fè sa yon ti jan pi gwo, pou li vin menm gwosè avèk sa. M ap vini la, m ap klike sou li konsa. E m ap vini, m ap fè l. M ap klike kote ki di tipografi a, konsa. M ap vini la, m ap seleksyone Tahmano, ok. M ap mete l, pa egzanp, gwosè sa 27, ok, 27. Wè, la li menm gwosè avèk sa. M ap pase, lè m pase mouse lan pou li sou li, pou li vin yon ti jan pi, bon, ban m yon lòt koulè. Pou pa ban m koulè nwa, paske m pa renmen koulè sa lè m pase mouse. Donk, ok, m ap vini la, m ap retounen back, m ap vini la. M ap retire sa nan nòmal, m ap mete l al cursor la, ok. Donk, li te ban m yon koulè nwa, m ap vini la, m ap retire koulè nwa a. Ok, m ap di lè m pase cursor lan sou li, pa egzanp, li ban m yon koulè konsa, lè m pase cursor lan, li vin yon lòt koulè. Donk, li mande la tipografi a, bon, m fè yon ti desann li ankò. Bon, m fè yon ti desann li, ok. Wè, lè m pase cursor lan, men koulè l ban m. Ok, kounye la m kapab vini la, mwen klike sou actualizar. Ok, la kote ki di verificar la, e m ap bezwen l pi gwo tou. M ap klike sou sa, m ap vini sou estilo, m ap vini sou tipografi a, la, kote ki di tamaño, m ap vini ap pran sa, m ap ba l yon ti tamaño. Ok, 27, 27 lan pa mal ditou. Ba l yon ti tamaño 27 menm jan avèk lòt yo. Donk, epi m ap vini la, m ap di actualizar. Ok, la m ba l yon lòt koulè. Kounye la, ann tounen tou, ann tounen sou paj lan nòmal. Pou nou wè. Si nou tounen sou paj lan, la, n ap wè tout bagay yo chanje. Lè n pase sa, li ban n koulè sa, sa ban n koulè sa, e nou wè tout bagay yo chanje. Ok. Donk, a chak fwa yon moun klike sou youn nan sa yo, l ap voye l yon kote. Si w klike sou sa, w ap wè ou pa jwenn anyen. Ok. Si w klike sou sa, w ap wè nou pa jwenn anyen, paske mwen poko mete anyen sou li. Men si w klike sou sa, pa egzanp, ok, si w klike sou sa, w ap wè li gen yon bagay anndan l. Paske lè m klike sou sa, li voye m la. E lè w rive la, ou klike ankò, li voye w sou pwodui sa yo ki se 5 pwodui fi. La, jan m sot montre a, nou la, nou sou pati administrasyon kote ke mwen konstwi website sa ki gen ladan l yon store. Ok? Donk, nou la, nou gen pati contacto, pati contacto, e pati sa, e pou nou kapab fè konfigirasyon ladan l tou. Aprè pati sa mande pou nou fè konfigirasyon ki manke yo nan pati contacto. Donk la, mwen kapab fè tout aktivite la. M kapab, pa egzanp, elimine, gade, m kapab elimine, m kapab elimine sa, m kapab elimine, e mwen ekri, m ka ekri, pa egzanp, Evens Paul, pa egzanp, m di Evens Paul, ok? Mwen ekri Evens Paul la, epi m aktyalize l, ok? Kounye la, si m tounen sou li, n ap wè la, si m tounen sou li la, nou wè li di Evens Paul. Ki vle di, tout pati sa yo, se mwen ki fè yo, se mwen ki modifye yo, mwen ki fè yo, donk m kapab montre nou kòman pou nou fè yon store konsa. Pa bliye, e ekri anba videyo sa a, wi, mwen vle, si toutfwa nou ta vle pou m fè videyo, kòman pou m montre nou fè lajan sou entènèt.